Donk, mach jodi a, se pou n di blan nou pa esklav ankò. Paske depi 1804 nou pran endepandans nou, nou stil konpòte n tankou esklav. Donk mach jodi a se pou n di blan nou pa esklav ankò. Donk kèlkeswa sa w moun ta di de mwen, kritike m jan w vle, mwen se Ayisyen. Gad kòman Sendomeng ap trete nou trè mal. E se paske nou pa gen yon lidè. Si nou te gen yon lidè serye, Sendomeng pa t ap ka fè sa l ap fè avèk nou la. Donk maten an m vle sansibilize kèk moun ki retisan, ki di m pa pral nan mach la. Yon mach pa gen anyen de negatif ladan l. Nou p ap fè l tankou payen te konn fè l. Se pa betiz nou pral di. Se pa aba nou pral di. Se pa moun nou pral joure. N ap fè yon mach, n ap mache, n ap chante, n ap priye pou n di Bondye voye zye gade peyi nou. Pa gen anyen de mal ladan l. Ayisyen fò n pa twò negatif. Nou se Ayisyen, an nou patisipe nan sa ki konsène peyi n. Mach la se pa pou yon moun, se pa yon moun n ap swiv. Se yon bagay nou se Ayisyen, depi w se Ayisyen nou konsène. Èske nou pa dakò sa? Depi w se Ayisyen sa k ap pase la nou konsène. E nou tout ap viktim de sa k ap pase Ayiti a. Mwen m gen 4 an m an egzil, m pa ka deplase, m pa ka al Ayiti. M se yon nèg chak ane m fò n fè 2 vwayaj Ayiti. M al fè èv misyonè. Donk m gen 4 an, kowona te bloke m, men kidnapin bloke m tou. Ensekirite bloke nou. Donk lòske Ayiti pa byen, ou chita ou kwaze bwa w menm, sa pa gade mwen. Men ou mal aji, se Ayisyen w ye. E tout moun ki egziste, ou gen yon tè kote w fèt, ou gen yon patri. Ou gen yon patri. Donk se pou sansib pou li. E kiyès ki ta renmen fè tout vi w aletranje? Non, pèsonn. Pa gen moun ta renmen fè, sitou nan peyi kote gen fredi. Nou gen yon bon ti peyi. Nou te gen yon bèl peyi, peyi twopikal, peyi kote gen bon chalè, gen bon manje. Yon peyi moun t ap viv alèz ladan l. Donk, nou pa ka kite peyi a nan eta l ye a. Donk, kèlkeswa sa yon moun ta di de mwen, kritike m jan w vle, mwen se Ayisyen. M pa byen tande pèsonn k ap pale de Malory nan mach, m se Ayisyen. E se pa yon mouvman politik li ye legliz. E pa ba tèt ou manti, fè ipokrit, m pa nan politik. Lè w pa fè politik, politik fè w. Antanke sitwayen nasyon, menm lè w de leksteryè, ou gen tout dwa w pou patisipe nan sa k ap fèt nan peyi w. Ou gen tout dwa w. Se pa, e pa kandida m kandida. E premye fwa nou ap pale de Ayiti sou chè sa a? Dat bon m fè pwogram pou Ayiti, pakèt m ap pale de Ayiti. Paske m se Ayisyen, m ta renmen wè peyi m chanje. E m kwè tout moun ki se Ayisyen fò ta gen santiman sa a. Nou ta renmen wè, gen peyi vwazen nou, lè w al la, c'est une honte. W ap gade yon peyi vwazen, gade kòman yo reyaji. Plis de 50 peyi aksepte pou tout Ayisyen mache lakay yo, sèl yo pa dakò. Gad kòman Sendomeng ap trete nou trè mal. E se paske nou pa gen yon lidè. Si nou te gen yon lidè serye, Sendomeng pa t ap ka fè sa l ap fè avèk nou la.